Jounen jodi a, 90 pousan relasyon amoure, amourez nan gwo soufrans, nan kè sote, nan dout. Le poukwa? Paske entèl se mennaj mwen, mwen se mennaj entèl, men nou nan dout de relasyon an. Youn ap mande lòt, youn ap poze tèt yo kesyon ke èske entèl se moun pa m lan vre, èske entèl renmen m vre? Men, mwen vin di w konsa ke li vrèman enpòtan pou chache yon moun ki pa pè admèt ke ou manke l. Yon moun ki konnen ke ou pa pafè, men ki trete w byen jan w ye a. Yon moun ke pi gwo perèz li, se si l ta pèdi w. Pèdi? Wi, lè m di pèdi a, m pa vle di kòmsi w ap mache nan wout ansanm avèk moun nan la, moun ap chache w li pa wè w. Non, non. Ah, nou konn sa m vle di a. Brèf. Yon moun ki kwè ke kite w ou abandone w pa yon opsyon. Yon moun ki kwè nan chita pale, nan dyalòg, sa ka mennen yon solisyon. Si w bliye non m, rele m Samy, rele m Jay, ofisyèl la. Welele!